Bondye beni nou, Bondye beni nou. Kòman nou ye? Kòman aktivite nou ye? Kòman nou pase jounen nou? Mwen salye nou nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. E mwen wè l enpòtan pou m pase mesaj sa a. Pandan m chita bò lakay mwen, m ap reflechi. Mwen ta renmen chak moun ki pral gade l, kèlkeswa lè w pral gade l la, si te aswè, si te maten w ap gade l, mwen ta renmen ou pataje l pou nou silvouplè. Se trè enpòtan. E mesaj ke nou ta renmen pase, bon, nou santi nan panse nou, pou nou ta pase. Mezanmi, pou mwen menm, pou mwen menm, mwen wè ke pa genyen tan ankò. Pase pou sa nou wè k ap pase jounen jodi a, nan tout rezo sosyo yo, nou wè k ap pase sou Facebook, sou YouTube, sou TikTok, sou Instagram, kèlkeswa rezo sosyo. Pou sa nou wè k ap pase, pou nou menm, nou wè pa gen tan ankò pou retou Kris la. Byenke gen moun k ap pale, k ap di chak dat yo leve, chak, depi nan vant manman yo, yo tande retou Kris la, Jezi Kris ap retounen, yo pa janm wè l. Men pa bliye, m pral ban nou kèk referans pou n al kote nan Bib la, pou n al li, pou nou wè ke kisa Labib di lè retou Kris la. Si n ale nan Matye 24, kòmanse nan vèsè 3. Byenke si nou kòmanse nan premye vèsè a, pou nou kontinye, pou nou wè kisa l di. Lè n ale nan Matye, nan Mak 13 tou, n ap wè kisa l di ankò. Mezanmi, m ta swete nou, sitou pou kretyen, kretyèn yo, an nou met tèt nou ansanm pou nou fè levanjil. An nou met tèt nou ansanm pou nou sèvi Bondye. Paske tan fini, se vre. Gen moun ki konnen sa m ap di a. Daprè Matye 24, depi nan vèsè premye a kontinye, e Mak 13 tou. M ap ban nou kèk ti bagay nan sa l di. Kote disip yo t ap pale a Jezi Kris, yo te poze l kesyon pou Jezi Kris pwouve yo, montre yo ki sin ki va pwouve, ki va fè yo konnen lè retou l la. Ebyen, kisa Jezi Kris te di? Li di konsa, ebyen, kisa Jezi Kris te di li menm? Li te di yo, fò nou fè anpil atansyon. Fò nou veye fo pwofèt sitou, paske gen sa k ap vini sou non l, k ap pral di l konsa ke, men li lotbò, men li isit, men li adwat, men li agoch, men l anlè, men l anba. Fò nou pridan anpil. E, gen anpil sin ki pral pwouve nou, men se pa kò retou a sa, se kòmansman. Lè nou wè yo konsa, fò nou pridan anpil. Fò nou priye, pèsevere anpil. Kisa l ye? Frè pral kont frè, sè pral kont sè, manman va kont papa, pitit va kont papa, manman va kont pitit. E nasyon va kont nasyon. Lè nou gade byen, e fò nou tande tou, moun k ap gade, k ap moute sou YouTube, sou tout rezo sosyo yo, kote ke nou konnen ke Etazini nan yon pwoblèm ansanm avèk Chin, m kwè se sa. E plizyè peyi, li nan pwoblèm ak plizyè peyi. Kote detanzantan w konn wè yo di konsa ke yo lage misil Ozetazini, kèlkonk. Pral gen gè, gen moun k ap di se twazyèm gè mondyal. Fò nou pridan anpil. Nou menm lè kretyen, fò nou priye, epi fò nou mache preche labòn nouvèl. Le retour de Jésus-Christ. Frè m ak sè m yo, m pral kite mesaj sa pou nou. Byenke nou p ap fè videyo a anpil, nou gen pou nou retounen toujou. Detanzantan. Lè Bondye deside pou nou lese mesaj la. Kisa l ye? Nou pa bezwen konnen kisa w te ye, èske w te moun wouj, ou te moun nwa, èske w se yon vodouyizan, èske w yon katolik, èske w yon pwotestan, èske w yon batis oubyen ou Temwen Jewova, kèlkeswa sa w te ye a, kèlkeswa ras ou ye a, n ap salye w nan non Bondye vivan ki gen tout pouvwa. Li pa enpòtan pou nou mande w ki sa w ye, èske w te konvèti deja, èske w bagay. Sèlman n ap lèse mesaj la. Moun ki konnen li pou kò sa, nou ta swete w gade mesaj la, pa inyore l. Tande l. Li enpòtan. Ki sa l ye? Nou pral pale w, nou pral ba w kèk referans, kèk ti vèsè tou, ki trè enpòtan. Trè, trè, trè enpòtan. Men sa ou dwe konnen. Nou konnen tout moun se lòm nou ye. Men nou konn tout ki, tout bagay ki egziste nan mond lan, gen bagay nou wè nan mond lan, nou konnen gen moun ki konnen, gen moun tou ki gen dwa panse kiyès ki egziste. Ebyen, se Papa, Pitit la ak Sentespri a ki kreye tout bagay sa yo, ki se Trinite. Lè nou pale de Trinite, nou pale Papa, Pitit la, Lespri Sen, nou pale de 3. 3 pèsonaj ki se Bondye, Jezi Kris, Sentespri a. Yo kreye syèl la ak tè a ak sa, ak tout sa ki ladan l, daprè Jenèz premye. N ap jwenn tout sa yo. Kote ke Labib di konsa ke Bondye kreye syèl la ak tè a ak tout sa ki ladan l. Tout sa nou wè ni nan syèl la, ni sou tè a, se Bondye, Jezi Kris e Sentespri a ki kreye yo. Ebyen, si n ap li, n ap wè ke lè Bondye te fin kreye tout bagay, lè l t ap fè lòm, li di, Faisons l'homme à notre image. Sa vle di ke y ap fè lòm avèk yon lòt imaj, non sèlman k ap sanble ansanm avèk yo. Men se pa de sa nou dwe pale. Nou pral pale w, ki se w ap jwenn referans lan ki se nan Jenèz 3. Nou mèt kòmanse nan premye vèsè a. N ap jwenn li kanmenm. M pa, e m ap ban nou l. Bondye kreye lòm san peche. Men apre dezobeyis lòm vin peche. Apre yo te fin dezobeyi Bondye, lòm vin peche. Ki sa l te ye? Lè Bondye te kreye lòm, n ap jwenn li nan Jenèz 3. M pral ban nou repè. Jenèz 3, lè n ap prale nan vèsè 3, Jenèz 3, vèsè premye a 13. La n ap jwenn li nan vèsè premye a 13. Soti nan vèsè premye pou nou rive nan vèsè 13. N ap jwenn li kote ke Bondye, lè l te fin kreye lòm, li te kreye lòm san peche. Men daprè dezobeyisans lòm, Bondye te, e lòm te dezobeyi Bondye, yo vin peche. Sa vin, dezobeyisans lan vin rann yo peche. Ebyen, ki sa l ye? Lè yo vin peche, sa Bondye fè? Vin gen yon, la, apati de peche sa, vin gen yon separasyon antre Bondye ansanm avèk lòm. Vin gen yon twou vid. Ebyen, sa se nou te ale nan premye ki se Bondye kreye lòm san peche. N ap prale pou de. Poutèt peche sa, tout moun vin peche. Konprann? Poutèt peche sa, tout moun vin peche. Ki peche li ye? Kote ke Adan, peche Adan ansanm avèk Èv te fè a. N ap jwenn sa nan Jenèz 3, vèsè premye a 13. Jenèz 3, vèsè premye a 13. N ap jwenn li nan sa. Apre de sa, poutèt peche sa, Bondye, e poutèt peche sa, tout moun vin peche. Ki se, n ap jwenn sa, n ap jwenn vèsè sa nan Women 3, vèsè 23. Poutèt peche sa, tout moun vin peche. Women 3, vèsè 23, n ap jwenn li sa l di nou. Ebyen, twazyèm pati a. Poutèt peche sa, tout moun kondane pou ale nan lanfè. Poutèt peche sa, ki se menm peche Adan ak Èv te fè a, tout moun vin kondane pou ale nan lanfè. N ap jwenn sa nan Women 5, vèsè 18. Women 5, vèsè 18. Se li la n ap jwenn li. Poutèt peche sa, tout moun vin kondane pou ale nan lanfè. Ebyen, gen yon plas ki rezève, katriyèm lan di, gen yon plas ki rezève pou tout moun pou kondane, se etan dife a. Tout moun. Ay, poutèt peche sa, nou kondane pou n al nan lanfè. Enben, si nou kondane pou n al nan lanfè, gen yon plas ki rezève pou nou. Ki sa l ye? Etan dife. Ay, tout moun ki peche, ki mouri ak peche nan yo, ki pa t konvèti, ki pa t repanti, se pou w mouri, ou pa pral lòt kote, daprè Labib, e nan lanfè w prale. Paske, se pandan w gen lavi, ou ka repanti. Ou ka rekonèt ou se yon pechè. Ou mande Bondye pou l sove w. Se pandan w nan lavi. Men depi w mouri, ou di mwen Jezi Kris ta vini kounye a, ou nan lanfè w prale. Konprann? Nan lanfè w prale. Ebyen, Gen yon plas ki rezève pou tout moun pou kondane, se etan dife a. W ap jwenn sa nan Apokalips 20, vèsè 15. Menm kote ak Satan. Menm kote ak Satan. Sa vle di nou tout moun ki pral, ki kondane pou al nan lanfè, ou prale menm kote avèk Satan. Paske Satan, rezèvasyon Satan se lanfè li ye. Li pa lòt kote. Se lanfè. Ebyen, menm kote ansanm avèk Satan. W ap jwenn Apokalips 20, vèsè 10 tou. Apokalips 21, vèsè 8. N al li tout referans sa yo, n ap jwenn yo. Vèsè sa yo trè enpòtan, k ap ede nou avanse lavi nou, k ap ede nou konprann pou ki rezon nou tale. Gen sa k ap ede nou konprann pou ki rezon nou se yon pechè, rezon k fè nou se yon pechè. Gen moun k ap di konsa, depi yo fèt, yo pa peche, yo pa fè anyen ki mal. Gen moun ki di tou, depi yo piti yo leve nan legliz, kote si fè kote laba. Gen rezon, gen vèsè ki pral pwouve w ke menm ke lè w te leve nan legliz, menm ke lè w te pitit pastè, menm ke lè w te yon pastè, menm ke lè w te yon prezidan, menm ke lè kèlkeswa sa w te ye a, ou te yon predikatè, ou te yon avanti, depi w pa fè sa Labib di a, monchè, o dènye jou a, bagay la ap terib pou ou. M swete nou tande l e mete l an pratik. E referans yo tou, gade yo. Pa inyore yo. Ebyen, 5 lan di, Bondye toujou renmen lòm. Li ta renmen, li pa ta renmen pèsonn ale nan lanfè. Non, ou etan dife, menm kote ak Satan poutèt sa, li voye Pitit li a vin mouri pou nou. Ou wè sa l di nou? Bondye toujou renmen lèzòm. Menm ke lè gen yon espas ki separe antre lòm ak Bondye, men li toujou renmen lèzòm. Nan lespri li, l ap reflechi ki sa l dwe fè. Menm jan nou menm lòm ki renmen pitit nou. Nou fè anpil sakrifis pou yo. Gen moun nou konprann, nou konnen k al vòlè pou yo met pitit yo lekòl. Gen moun nou konnen k pa gen posiblite, ki fè kidnapin pou yo ede pitit yo. Paske yo renmen l. Ebyen, e Bondye menm? Konprann? Pou Bondye pwouve ke l renmen nou tout bon vre, yon sèl pitit la li fè sakrifis la. M pa kwè gen moun ki te ka asèpte fè l konsa. Pou l gen sèl pitit li, l al sakrifye l. Se yon sèl moun Bondye pale nan Labib ki fè l, ki se rele Abraram, ki te gen sèl pitit li, ki te sakrifye l, ki te asèpte sakrifye l pou l bay Bondye. Papa lafwa. Pa gen pèsòn moun ankò, nou Labib pale de sa. Labib pale de lòt moun ki gen lafwa, men e pa lafwa sa a. Lafwa Abraram te genyen an. Ebyen, daprè Jan 3 vèsè 16, n ap pral li Jan 3 vèsè 16, li di Bondye sitèlman renmen lemonn, li voye sèl pitit li a vin mouri pou lèzòm. Bondye sitèlman renmen lèzòm, li voye sèl pitit li a vin mouri pou kiyès? Pou mwen menm, pou nou menm, pou nou tout ki pral tande epi pral gade videyo sa. Si w pa t konn sa, ale nan Jan 3 vèsè 16, w ap jwenn li. 6, Kounyeya, ou bezwen sèlman kwè nan Pitit lòm nan, Pitit Bondye a, pou w ka sove. Daprè Jan 3, vèsè 36. Al li l, w ap jwenn li. Ou bezwen kwè nan li. W ap jwenn vèsè sa a ki di w li. Depi w kwè nan Pitit lòm lan, w ap sove. Sèlman pa gade videyo a pou w gade, pa li l pou li. E m pral di nou byen. Daprè sa nou sot di nou la, kounye a, an nou fè yon lòt refleksyon pou nou wè. Lè w fin li, lè w fin gade mesaj, e w fin gade videyo a, epi w al gade e vèsè sa yo nou ba ou yo, byen pran swen w pou gade yo. Fin manje avan, pa gade yo pandan w grangou. Pou pa gen pwoblèm avè w, paske depi w grangou w ap li yo, ou gen dwa manke konprann. Byen pran swen w, chita yon ti kote pou kont ou, ou menm ki vle konprann sa m ap di a, chita yon ti kote pou kont ou ap li yo. Pran swen w. Menm jan avèk yon nan egzamen ou ye, w ap fè yon lekti, ou pral reponn kesyon. Fò w pran swen pou byen li lekti a epi apre pou ka konprann kesyon yo lè yo poze w kesyon kisa pou fè. Ebyen, nou pral pran yon ti refleksi. Daprè refleksyon nou pral fè, daprè sa tout sa nou sot di yo la, n ap pran premye nan premye e vèsè ki se Women 3 vèsè 23. Èske ou ta, èske ou te dakò ou peche? Daprè Women 3 vèsè 23. Èske ou dakò ou peche? Paske Women 3 vèsè 23 di tout moun peche. Lè w fin li l, w ap wè ki sa l di. Lè w fin li l, kounye a ou pral wè èske ou dakò daprè sa l di a. Gen refleksyon pou fè. Dezyèm, èske ou dakò ou kondane pou ale nan lanfè daprè Women 3? Daprè Women 3, Women 5 vèsè 18. Daprè Women 5 vèsè 18. Èske ou dakò lè w fin li vèsè a w ap pral wè. Èske ou dakò ou kondane, ou asèpte daprè peche ou fè a, daprè peche ke Adan Èv te fè a? Paske David di yon non pa li di depi nan vant manman nou nou se peche. Ki peche li ye? Peche sa David pale a, li pale de peche depi nan vant manman w peche a daprè peche Adan a Èv la. Pa di konsa ke wi, Adan e Jezi Kris te vin mouri pou peche sa, peche sa fini deja. Li pral fini pou ou lè w rekonèt sa w ye a. M dakò, li te vin mouri pou ou. Men gon kote, gon vèsè ki di, m ap, m ap, le pwochèn video m ap ban nou vèsè sa, kote li di konsa ke moun ki kwè nan li sera sove. Sa k pa kwè sera kondane. Depi w kwè nan li, w ap sove. Depi w pa kwè tou, w ap kondane. Kounye a gen travay pou w fè pou w vin kwè nan li. Pou w vin kwè nan li, se pa rapò avèk Bib la. Fò w li Bib la, fò w tande pawòl Bondye tou. Tande moun k ap preche levanjil, k ap ba nou, k ap ba w pawòl la. Se ou pou tande epi li pawòl Bondye, epi pou konprann li. Chache konprann pou kwè. Pa kite moun k ap di konsa ke depi w vin mete ajenou, e w ap sove. Oubyen depi moun nan, moun nan vin ba w, annik moun nan ba w pawòl la san ke ou pa rann kont, moun nan gen dwa di, a depi w kwè nan Bondye, lè w ap jwenn, w ap gen machin, Bondye ap ba w machin, Bondye ap ba w bèl kay, ou menm ou pa kont kwè, ou pa kwè, e ou pa teni kont vre, ou vini. Non. Pa kwè sa. Chèche premyeman wayòm syèl la. E tout sa yo ap vin kòm premye bagay pou fè, chèche premyèman sèvi Bondye trè byen. Chèche wayòm syèl la. Epi machin, bèl kay, avyon, kèlkeswa kote ou vle ale a, Bondye ka fè sa pou ou. Men sèlman, chèche kwè nan li. Si w vle gen lavi etènèl. N ap pati. Èske ou dakò ou prale nan lanfè, nan etan dife a, daprè Apokalips 20, vèsè 15? Ebyen, daprè Apokalips 20, vèsè 15, èske ou dakò ou prale nan dife a, nan etan dife a oubyen nan lanfè? Kote ki rezève pou tout moun ki kondane yo. Kote ki rezève pou tout moun. Pa bliye m sot di nou yon bagay ki klè. Yon moun ki mouri, ki pa t repanti, ki pa t konvèti, ki pa t asèpte Kris, ou pa gen lòt kote ou prale. Labib di pa jije, pa gen pèsòn moun ki konnen. Men, daprè sa Labib di, daprè moun k ap li Labib, k ap fè rechèch, monchè, depi ou pa t konvèti, Nan lanfè ou prale. Pou mwen menm, daprè sa Labib di. Pa gen afè de di, bon wi, m pa fè peche, depi m piti, m pa joure granmoun, m pa konn goumen a moun, m pa konn fè manti sou moun, m pa vòlè afè moun, m pa konn tiye moun, m pa konn nan. Kòm se pitit pastè, papa m se pastè, papa m se dyak, papa m se evanjelis, manman m se sèvant Bondye, se pastris, jan yo di l la. Depi w pa t fè sa Labib di, ou pa prale nan syèl. Ebyen, èske ou te sonje yon jou ou te desann sou jenou w, ou te mande ak bouch ou ou te di Jezi sove w. Vèsè sa trè enpòtan. Ou mèt te pastè, ou mèt te predikatè, ou mèt te yon sèvant Bondye, ou mèt te yon sèvitè Bondye, ou mèt te di se sa w ye. Depi w pa t rekonèt yon jou ou te desann sou jenou w, ou te mande Bondye pou l sove w, ou te rekonèt ou se yon pechè, ou kondane pou w al nan lanfè. Depi w pa t janm fè sa, ebyen, ou pa pral lòt kote, ou prale nan lanfè. Daprè Women 10, vèsè 9, al li vèsè sa, poze swen w. M ta renmen vèsè sa, ou pran swen w pou w li l trè byen. M kwè vèsè sa, si m pa twonpe m, li di, Depi w deklare ak bouch ou, Jezi se Senyè a, epitou, si w kwè tout bon vre nan kè ou, Bondye te resisite l pami mò yo, ou pa gen lòt bagay w ap fè, w ap sove. M ka bliye kèk bagay nan vèsè a. Al li l ou menm. W ap pi byen konprann li ke jan m di w li a. W ap pi byen wè l ke jan m di w li a. Epi, w a fè sa ki esansyèl la. W a wè, lè w fin fè sa ki esansyèl la, w a wè kòman lavi w ap devni avèk lè w te nan mond lan. Lè w te konn ap fè zak, lè w te konn ap tiye moun, lè w te konn ap vòlè afè moun, lè w te konn ap fè fèzè sou moun, lè w te konn ap maltrete moun, pitit moun ki rete ansanm avèk ou. W a wè kòman lavi w ap ye lè w fè sa ke Labib di w fè a. W a wè kòman lavi w ap ye. W a wè ki chanjman k ap gen. Apre w a di, a, monchè, sa sèvitè a te di a se vre. Sa frè a te di an se vre. Bondye fè m te gade videyo a. M te pran san m pou m te gade l e m te al gade sa l ke l te di m yo. Frè m ak sè m yo, si w fè sa, Bondye p ap manke pa kontan. L ap wè ke Jezi Kris ap wè ke li pa t vin mouri. Li pa t vin pase mizè sou latè pou granmesi. Fè sa. Pa neglije. Al fè l. Menm si w te yon gwo pastè, ou te yon gwo predikatè, menm si w te yon gwo evanjelis, depi w pa t rekonèt sa, ou pa t janm mete, ou pa t janm desann sou jenou w pou te fè sa Labib di. Ebyen, m ta swete, avan souf la koupe, fè l. Pa neglije fè l. E ou kapab sove lavi w. Pa di konsa, non, m gentan rive lwen nan levanjil, m gentan ap preche anpil, e patou e ayè, e sa, pa vre. Ou gen dwa preche, moun w ap preche yo sove ou menm ou kondane, si w pa t fè sa. M swete w fè sa, nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. E li p ap manke pa beni w. Depi w mande l pou l sove w, l ap fè l, paske se sa l bezwen, se pou sa l te vini. Li te vin asèpte yo mete kouwòn pikan nan tèt li. Li te vin asèpte ba yo, bay, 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 pou yo ba l bwè vinèg. Li te vin asèpte yo bat li, yo maltrete l. Li te vin asèpte yo klouwe l sou lakwa. E, pa bliye m ap di nou, m ap di nou dènye mesaj. Pa bliye ke m ap fè nou sonje, gen 3 bagay Jezi gen pou l fè. M kwè ke li fè premye deja, li nan dezyèm lan, e li gen pou l fè twazyèm lan. Ki premye bagay? Premye bagay lè Jezi Kris te vini, li te vini kòm yon evanjelis. Li t ap evanjelize. Preche la bòn nouvèl. Li t ap preche nouvèl la, bon nouvèl la. De li menm menm li t ap pale. Anpil moun te kwè, gen sa k pa t kwè. Li vin mouri, li resisite, li moute nan syèl. Kounye a, dezyèm nan, ki dezyèm bagay li ye la? Li kòm yon avoka kounye a, ki sa l ap fè? L ap plede pou nou menm. Premye bagay la, m di nou, li te yon evanjelis. Li te vin preche levanjil. Dezyèm bagay la, kounye a la, li yon avoka, l ap plede pou nou. E twazyèm bagay la l ap ye a, k ap pi dwòl la, k ap pi frajil la, l ap vin kòm yon jij ki pral vin jije limanite. M ta swete, e li p ap nan patipri. Menm jan avèk Ayisyen ap fè l, menm jan avèk tout nasyon ap fè l. Menm ke lè nèg la te vòlè, l te yon bandi, sitou o nivo Ayiti, menm ke lè nèg la te vòlè, l te yon bandi, depi l gen posiblite, li gen lajan, li pa rete nan prizon. Menm ke lè l pa t ni pou l te, pou l te, pou l te fè yon jou, de jou, twa mwa, yon mwa. Yo fè l fè yon jou, de jou, yon mwa. Bagay pou nèg la ta fè nenpòt 4 an, 4, 5 an, 5 an nan prizon, yo fè l fè yon mwa. Paske l gen lajan. Li p ap menm jan sa. Li p ap nan patipri paske se frè m ki nan prizon, fò m fè tout demach pou m lage l kòm antanke yon avoka m ye, antanke yon jij m ye. Non. Se manman m ki nan prizon, fò m lage l. Se sè m ki nan prizon, fò m lage l. Se papa m ki nan prizon, se yon fanmi mwen, se yon kouzin mwen, se yon kouzen m, fò m lage l. Non, li p ap konsa. Sa w fè a, se li w pral wè. Ou te fè byen, ou te rekonèt, ou te rekonèt yon jou, ou te mete, ou te desann sou jenou, ou te mande Bondye pou l sove w, li te sove w, ebyen, ou pral jwenn li. W ap sove. Men w pa t janm fè sa, w ap kondane. Li p ap nan patipri. Ou menm k ap gade nou la, pran swen w pou gade l byen. Pou fè sa Labib mande. O dènye jou a, pou kapab sove. Lè Jezi Kris vini kòm yon jij, lè l ap vin jije limanite, lèzòm, pou kapab sove. Paske l gen yon bagay ki klè. Nan retou l la, lè jou son twonpèt la, lè mò an Kris ap resisite yo, premyèman. E dezyèmman, tout moun ki te sove yo, y ap moute. Y ap transfòme pou yo moute. M ta swete w fè pati sa. Mwen menm, li mèt dènye moun nan m ap la. Ou menm m ta swete w la tou. M ta swete w pran desizyon menm jan m pran l la. Pou nou kapab al jwenn Bondye nan syèl la. Pou nou kapab al jwenn Papa. E pou nou kapab al jwenn Pitit la. Pou nou kapab al adore menm jan ansanm avèk zanj yo. K ap adore ansanm avèk li a. Mwen kite nou la. Pran sa o serye. Pa bliye m di nou, ou te mèt se yon pastè, ou te mèt se yon predikatè, ou te mèt se yon evanjelis, ou te mèt depi ou pa t sonje yon jou, ou te desann sou jenou. M ta swete ou fè sa. Le salut est personnel. Ou pa bezwen fè l pou moun wè. Fè l ou menm menm. Si w pè fè l pou moun wè, ou mèt fè l tann kon tout moun dòmi, desann sou jenou. Mande Bondye pou l sove w tande. Sinon, dènye jou a, li p ap bon pou ou. L ap terib. M pa ta renmen l terib pou ou. M swete w fè sa. Nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Ke Bondye beni nou, ke Bondye akonpanye nou.